Aprè Dominiken yo te fin pran inisyativ pou yo pa t mennen ti granmoun nan nan emisyon ankò paske li imilye yo twòp. What? E yo fè konnen fòk yo mennen envestigasyon sou ti granmoun nan antanke Dominiken k ap defann Ayiti nan eta sa. Men kaka. Men lè yo fin gade avèk ti granmoun nan, gon pakèt Dominiken ki vin dekouvri vrè istwa yo. E san ti granmoun nan, mond politik la san sans. Ebyen rapyay ki di ki fèt, nèg yo rebak a ti granmoun nan ankò. Pral gen zen! Men kòm nou konnen nan moman la gon politik ki vrèman cho ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, touswit nèg yo pwograme yon emisyon avèk ti granmoun nan. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Ebyen mesye nou pa mande m koze, m pa konn ki lanp yo te limen nan mouda nèg yo, premye kesyon yo poze ti granmoun nan se sou Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. Woy! Ah bon, nou t ap tann ti granmoun nan cheri, men like videyo a, like, like. Epi grapyay, premye kesyon yo te poze ti granmoun nan kote yo te fè l konnen kisa l panse de 80 pousan popilasyon k ap viv nan Repiblik Dominikèn se Ayisyen yo ye. E kòm vous savez déjà le vieux ne joue pas à ce genre de questions, donc il a répondu. Tann, kijan? Sa e fransè cheri. Èske w tande koze? Ou pale fransè? Ah, m pa bezwen konnen bagay konsa, antouka vin tande kòman sa te pase. Miguel Solano, ¿qué pasa con esa migración haitiana, 85% en pueblos fronterizos? Nos estamos haitianizando. Es una devastación de Osoria. Mira, la República Dominicana sigue siendo la República Dominicana a pesar de que su población cambie. El único poder en el mundo que hay para eso es la cultura. O sea, si los haitianos están allí y los haitianos llegaron, entonces tú la única solución que tú tienes para que siga siendo República Dominicana es integrarlo. O sea, es que aprenden bien español, que aprenden a bailar bachata, que aprenden a bailar merengue, que aprenden a cantar salsa, que aprenden los cuentos dominicanos, que aprenden la novela dominicana, que aprenden la poesía dominicana. Si esa gente hace eso, son dominicanos, porque cuando tú llegas a Estados Unidos y tú te educas, tú dices que eres americano porque sencillamente te educaron para eso. Prezantatè a poze ti granmoun nan kesyon, li di l konsa, Soliano, kisa w panse de Ayisyen yo ki reprezante 85 pousan nan popilasyon Repiblik Dominikèn nan? Ti granmoun nan reponn misye pwofesyonèlman, li fè l konnen Repiblik Dominikèn ap toujou rete Repiblik Dominikèn menm si Ayisyen yo vini la. E ti granmoun nan di misye konsa, inik solisyon ki gen pou sa w ap pale de li a la. Donk, depi nou wè Ayisyen yo rive Repiblik Dominikèn, se entegre yo. Lè sa a, pou Repiblik Dominikèn ka kontinye Repiblik Dominikèn nòmalman. E lè sa a, Ayisyen sa yo ki vini la, yo pral gen kòm devwa aprann espanyòl, aprann danse bachata, pou yo aprann danse merengue, pou yo aprann gade fim Repiblik Dominikèn yo, aprann kilti Repiblik Dominikèn nan an swa. E lè sa a, moun sa yo, nou dwe konsidere yo tankou Dominiken. Paske lè yon Dominiken rive Ozetazini, l al lekòl Ozetazini, li aprann kilti amerikèn nan. E touswit moun sa gentan fè konnen se Ameriken li ye, paske li gentan konn twòp bagay de Amerika. Entonces usted está de acuerdo con que a esos haitianos se integren a la sociedad dominicana. ¿Usted lo considera ya dominicano? Pero claro. Si bailan bachata, bailan merengue. Pero claro, es que la nacionalidad es un sentimiento. ¿Cómo? No es un pedazo de cédula. Señor Solano, usted sabe que el dominicano es racista y va a decir que no lo son. El dominicano es racista. ¿Cómo así? Si fuera una persona de piel blanca, no importa, pero si es de color oscuro, entonces ¿Pero decimos que no. Porque yo no lo veo como racista en Nueva York. No. Ni lo veo como racista en Boston. No. Ni lo veo como racista en Florida. Ni lo veo como racista en Europa. Porque allá los que somos de color somos nosotros. Prezantatè a di ti granmoun nan konsa, ebyen, si Ayisyen yo fè tout sa w di yo la, ebyen, nou ka konsidere yo kòm Dominiken, pa vre? E ti granmoun nan reponn misye, li di l wi, yo dwe konsidere yo kòm Dominiken, paske nasyonalite, se yon fè santimantal li ye, se pa ti bout papye yo ba w pou kenbe nan men w lan. Exact, les garçons! E gon lòt ti dam ki nan emisyon, li reponn Solano, li di Solano, non, piga w di sa, paske w konnen Dominiken se yon nasyon ki rasis anpil, yo pral di non, moun sa yo pa Dominiken. E lòt patnè a menm reponn, li di kòman sa? E ti dam nan reponn prezantatè a, li di l konsa, wi, ou konnen sa m ap di w la la, Dominiken se bèt ki rasis anpil yo ye. Donk si se yon moun ki gen koulè po blan, y ap dakò, men depi se moun nan ki gen koulè po nwa, yo p ap dakò. E granmoun nan menm gade manzè, li di manzè konsa, kòman rasis la? Men yo pil sou pil Nouyòk la, m pa wè yo fè rasis avè yo non. Men Boston chaje Dominiken la, m pa wè yo fè rasis avè yo non. E menm ann Ewòp la, m wè yo pil sou pil, m pa wè yo fè rasis ansanm avèk yo. Antouka, Gabriel, m pa ka pale ankò non cheri, w ap oblije tann pati 2 a wi. Ou mèt pale, ou mèt pale. Bon, m di m p ap pale ankò, w ap fòse m pale non. Mete yon ban m yon piki. Men èske w te konnen si w jwe kou ale sou mwen la, si w pa like videyo a, se yon rasis ou ye? Ou pa bezwen reponn, like li, like.